Senatè, nou wè w fè lansman lòd demokratik la jodi an la. Èske se nan optik pou nou kapab eseye mete peyi a sou lòt tray ki fè ke nou te ouvè estrikti sa? Jan nou konnen l, mwen menm Jean Renel Senatus, tout peyi a konnen, mwen gen yon jan m wè peyi. Mwen mete m o sèvis peyi m depi m jèn. Mwen mete m o sèvis peyi m pandan m ap antre an aj. E m estime ke peyi a, li kontinye ap soufri paske moun ki ta dwe met men ansanm pou ede peyi a avanse a, anpil ladan yo transfòme yo an prensipal opresè pou peyi sa a. Nou konnen kòman m wè lajenès. E m konsakre yon bon pati nan vi m nan pwoteje timoun, nan pwoteje jèn gason ak jèn fi. Nou konnen kòman mwen sansib pou lòd, pou disiplin, pou lajistis. Men nou ka ap gade sa k ap pase la a, jodi a avni timoun yo livre. Timoun yo livre a yo menm. Leta rive ap planifye kòman pou l fini ak timoun nou yo. Leta ap planifye kòman pou l fini ak lajenès. Leta pa gen kras ankadreman ni prizanchaj pou lavyeyès. Nou estime li anòmal e antan ke sitwayen otantik, mwen menm Jean Renel Senatus, mwen di sa pa ta dwe kontinye konsa e piske l pa dwe kontinye konsa, li pa le moman pou n ap retire kò nou, ale kò nou e kite politik la pou se moun ki pa bon, vagabon, sanzave, vwayou, vòlè, kasèt kay, pou se yo k ap fè politik anndan peyi a. Lè nou gade nou wè, batay pa m yo, m pa ka mennen yo pou kò m. Batay pou peyi a, on peyi, Senatè Jean Renel pa kapab. Se avèk 14 pwopozisyon de lwa ke m antre nan palman an. Jiskaske mesye Jovenel di manda senatè mwen fè pati yo fini, se 4 sèlman ki te pase. E 14 pwopozisyon de lwa sa yo, pwopozisyon de lwa ki ta pral ranvèse le statu quo ante, ki ta pral ede omwen peyi a avanse. Mentnan, nou antre nan lòd, lòd ban nou pote koulè yo pou n al chache moun ki sanble ak lòd nan tout seksyon kominal yo, nan tout komin yo, nan tout depateman, nan repiblik lan, pou n chèche moun ki sanble ak lòd, ki sanble ak disiplin, ki vle peyi a avanse, ki pa moun k ap vin fè politik pou ti bagay, ti bagay ap met nan pòch, men pou yo konnen nou tout Ayisyèn, Ayisyen ki anndan peyi a kòm sa k nan dyaspora, nou gen yon sèl bagay ki denominatè komen an, li rele Ayiti. E piske se Ayiti, nou tout nou gen efò nou pou n fè, pou n kapab omwen pèmèt peyi sa a respire on lòt lè. Ki ideyoloji pati a? De goch ou de dwat oubyen se de goch ou de dwat? Jodi a, si w ap gade tandans ki gen nan peyi a, w ap wè tout tandans yo dwat e goch. Nou menm, nou chwazi pou n gade le centre, men avèk on panchan vè la dwat. Vè la dwat. Poukisa vè la dwat? Vè la dwat paske la dwat se la disiplin, se le prensip, se le retablissement de l'État, le retablissement de l'État de droit. Men jodi a la, jodi a la, gen anpil moun ki kapab di, a un certain moment, genyen senatè Jean Renel Senatus ki t ap sipòte swa rejim phtk oubyen Jovenel Moïse. Men jodi a la, Jovenel Moïse nou kapab konstate se yon fyasko. Èske gen yon ansanm de palemantè yo menm yo pa kontribiye nan sa peyi a ye jodi a la, sitou nan Gen diferans pou n fè ant lè ou ap apiye peyi w ak lè w ap apiye on moun. Jovenel Moïse, menm lè l te fou, li di m l ap bay kouran 24 sou 24 ann Ayiti, m ap di bravo, bay kouran 24 sou 24 la, menm lòske m konnen li ka enposib. Se pa Jovenel Moïse, se Ayiti. Lè se sa k fè, lè Jovenel Moïse vin avèk pil moun yo rele mèsenè yo, w ap wè Senatus kanpe l di non. Li rapwokondui minis ke yo te voye ale yo, nou di non. Ann respekte lalwa. Jovenel Moïse p ap dirije anyen anvan yo touye Mèt Dorval, m te kanpe m di pa gen prezidan, prezidan p ap jere anyen. Paske j'ai été égal à moi-même, je resterai égal à moi-même. Gen moun ki gen dwa deside pou yo pran les deux extrêmes. Men de ekstrèm yo, yo nwi. Pa gon ekstrèm ki ka mennen peyi a kote l ta dwe mennen l. Fòk omwen gen yon efò pou nou jwenn youn avèk lòt. Mentnan, nou menm, nou te toujou kwè nan prensip yo, nan fanmi, nan jistis, nan sekirite, nan bòn gouvènans, E se sa k fè w ap wè tout moun ap lonmen tout moun nan lòbèy, yo pa ka lonmen non nou nou menm, paske nou konn kote n soti e kote n Eleksyon ou tranzisyon? Eleksyon ou tranzisyon? Nou pa gen eleksyon. 7 fevriye, Prezidan Jovenel rive nan fen manda l. 7 février 2021, le président Jovenel arrive à l'échéance de son mandat. Kisa k pral fèt? Le pèp ayisyen dans son ensemble dwe chita pou n deside, pou n konnen kisa n pral fè. Sa ou rele tranzisyon an, èske se le mot qu'il faut utiliser? Paske nou gen plis ke 30 an nan yon tranzisyon demokratik ki pa janm ka abouti. Jodi a m panse li enpòtan pou pandan prezidan Jovenel pral ale 7 fevriye 2021, anvan l ale menm, nou chita ansanm pou n di ki lekòl nou vle, ki inivèsite nou vle, ki tip de jèn nou vle, ki tip de vyeyès nou vle, ki tip de enfrastrikti nou vle, ki tip de jistis nou vle, an jeneral, ki tip de sosyete nou vle. Maintenant, pour ce faire, il n'est pas question des hommes politiques seulement, li pa kesyon de gouvènman oubyen opozisyon, li kesyon de tout Ayisyen ki dwe rankontre ansanm pou n kapab avanse. Mèsi bokou.